Si ou kwè nan sa w ap fè a, ou detèmine, ou di pèsonn pa ka kanpe w. Mentnan kounye a la, si w foure bare, se pa moun ki bare w pwoblèm nan, se ou menm ki bare tèt ou. Ki bare tèt ou. W ap fè yon estrateji. Dakò. Ou pa ka bay moun tout pouvwa sa sou vi w, sou sa w gen pou fè, sou karyè w. Ok, m dakò. Men nan sans kòmsi ke m vle di w, se ke pafwa, ann pran egzanp lan klè. M gen talan. M gen talan, w ap fè bòz. Moun vin pa wè talan m nan poukisa paske bòz w ap fè a, li rive sou lòt moun yo. Alòske se pa talan ke w genyen. Èske w pa panse ke sa li menm li vin anpeche m avanse? Ban m di w. Tande byen. Konprann byen sa m pral di w la. Ou konnen gen talan pa sifi pou fè w rive nan vi a? Men Lion, lè w tande non Fedna, ki enpak sa fè sou ou? Depi w tande non an, jis konsa, ou ret konsa oubyen ou fèk leve epi w tande yo di Fednaelle, ki enpak sa fè sou ou? Li toujou fè yon enpak pozitif wi. Fedna se yon moun ki te bon pou mwen. Nou youn te bon pou lòt. Li ede m, mwen ede l. Li toujou fè yon enpak pozitif. Lion aksepte ke toujou gen lanmou. On bagay pase sèt. Pa vle di ke, pa vle di ke nou just tou rayi lòt. Mon ami, mwen pa rayi Fednaelle. Non, Lion, toujou gen lanmou. Mwen m pa rayi l, men. Toujou gen lanmou. Mezanmi. Kòman pou ta vle pa ta toujou gen lanmou? Moun nan pa t fè w mal. Men m pa t janm te renmen l vre. Alèz, m dakò. Jis, jis. Li ka fè yon bagay ki blese m, men sa pa vle di pou otan m gentan rayi l, m gentan pa gen lanmou pou li, non monchè. E èske ou panse ke rupture ou menm avèk Fedna, èske ou panse ke piblik lan pa gon enpak sou li? Nan ki sans? Admettons ke Fedna pa t yon aktris, ok, sa vle di ke yo pa t ap okouran de sa k pase a. Menm lè yo ta okouran tou, li pa t ap gen tout anplè sa. Èske ou panse ke si li pa t yon aktris, li te jis yon senp sitwayèn, ou konprann mwen, èske ou panse ke ou pa t ap arive padone li kontinye relasyon an? Oubyen se sa se karaktè w menm, yon bagay pase, so ou pa padone twonpri, ou close tout bagay? E.